Epi se konsa menm w ap manyen l. Manyen. Pa egzajere bagay yo. Se, Hey! Bagay kounye a yo egzajere papa. Kisa? M ap pale avè l konsènan de sa. Kisa? E kot sa ou te di w la, m vin la, ou te tande l di mwen, M pa gen dwa di sa, bon m te la, ou ta kite se lè pa la, m te la. Ou pa t la sis. Ou di m te voye w achte yon bagay pou li. Epi manman m panse w te ka pale ansanm avè nan salon an, e pa la nan chanm ou ta envite w pale. Manmi, eskize m, m pa t vle kòmsi pou paske lè m te vin la sa te ka deranje. Se pou sa m te di w m pale deyò avèk ou. Eskize m wi. Manmi m ale wi. M byen kontan, m byen kontan sa w fè a wi paske m apresye sa ou di m pa dakò. Sa p ap tounen fèt ankò. Ebyen ok, m ale wi. Dakò. M ale wi sista. Men manman m pa manman, m pa apresye sa w fè a ditou. Kisa? Ah bon m pa timoun piti m annik parèt la w ap manyen mennaj sè m nan konsa. Se pa anyen cheri, se jis m t ap pale avè l, m t ap di l m pa renmen sa l te fè a, sa w te di m nan li te fè a, m t ap di l m pa renmen l. Ou panse si sista m te parèt la, ou panse ke l t ap kontan? Ebyen kisa l t ap wè? Sa l t ap wè cheri? Se pa anyen. M pa ta swete w fè sa ankò papa. Ok dakò. M pa wè l anyen. M pa wè l anyen. E pale m t ap pale avè l. M pa wè l anyen. Bon bon. Pale w t ap pale avè l? Wi. Ok, m konprann. Ou genlè gon lòt bagay nan tèt ou? Non. Ok. M ta swete sa. Ok. M ale. Kote w al la? Mwen chita nan salon. Ah ben ok. Mezanmi, men kisa m t ap pran la? Pik la manke vin kenbe m wi. M sezi. M poko janm sezi konsa. Hey! Pa nan pwoblèm. La manke vin kenbe m wi. Mezanmi, ki kesyon minis la vin poze m la mezanmi? Humm! Alexine Hello Aditemio. Mèsi, kèk mèsi. M pa konn bagay sa menm non. Bagay sa ap boulvèse tèt mwen. Ou di kòm opinyon sa m pa konte. Malgre m rele Mito, Mito di m konsa, li t ap pase mizè nan men. Men jan m wè dam sa kanpe la, dam sa pou lapè wi. Dam nan rele m m al kote l lè m rive se men l ap pase sou mwen. Bon, e si se al di Roseline sa, se pou l di sa. Se m sezi wi. Sa pi rèd la, l ap pase men sou mwen, m santi m kòmsi verite. Èske m dwe fè sa? E chak fwa manmi an envante, m pa ta vle m pa fè sa, manmi an envante yon bagay. Antouka, m ap met may, m ap sib kouran, sa k soti, soti, sa k pase, pase. Bonsoir, bèl manmi. Bonsoir, kòman ye? Ba byen, kòman w ye? E, pa m t ap pase, m te tou prè a la. M te di fò m pase nan Mozin bagay sa. Li pa pase la, li Mozin li. Bon, li pa la, non? Li pa la? Non, li pa la. Kòman? M te byen desi. Èske li pa la? M ale ankò? Non, m te byen desi la. Dezyèm, kisa m pa vin avèk ou? Wi, non. Kisa ki la? Ou pa wè fè non. Ebyen, ale. Ebyen, di m non, kisa m pral fè? Chita non. Al chita sou kabann nan. Ebyen, di m non. Mwen m bezwen w fè bagay mwen. Pale m klè, men kisa w vle m fè? Sa vle di w pa konprann toujou? An, pou mwen di w, si e sa w panse a. Ou vrèman enterese m tou, en? Sa m va di. Paske, yon bèl fanm tankou m, panse w. Wi, ou byen, ou byen, ou byen, ou byen kare, ou anfòm la. Ebyen, men èske medam yo p ap vini kounye a? Yo poko vini. Yo poko vini? Ebyen, m ta swete bagay sa pa rive pou ya bagay sa repete, si bagay sa repete, l ap gran bagay la menm. Li p ap repete, e ou menm ki ta pou repete? Mwen menm non. M konnen nou dyòlè. Non, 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 bagay sa. M ta swete l pa repete. Ebyen, kay pou nou, n ap fè sa nou vle la. Wi. Hey, kwè sa m tande a se vre? M pa kwè manman m ta fè yon bagay konsa ditou. Malgre m tande m pa ka kwè. M ap chita la pou m wè lè kòman m gra nan zo a lè l ap soti pou m wè kijan l ap fè bagay nan zo. Ah, m byen kontan pou moman sa nou pase a. Ah, mwen tou m byen kontan men m pa ka ret ankò. Chalè. Ou pale ou cho? Mwen menm m pale medam yo vin jwenn mwen nan lòt chanm nan mwen. Konnen avan lè m te vin jwenn mwen nan lòt chanm nan, y ap pale franchman lòt bagay. E n ap pale tande. Ebyen ok cheri. Bye. Dakò.